Nutrition se yon gwo, gwo, gwo manm nan kò a ki se pou nou, ki se pwodiksyon KSS Creole Sound Studio. E nou pap janm bliye Fanny Mix. Nou konn misye deja ki se gwo DJ nan vil Senmak Ayiti. E nou gen Bego, nou gen Wisly, nou gen Chedè, nou gen tout nèg sa yo. E m pap ba w manti, nou pap janm bliye nèg sa yo. Malgre kounye a nou toujou ap panse avè yo pou jan nou te konn chill. Kounye a nou pa ka jwenn nèg sa yo ankò, ke m pap ba w manti. So sa vrèman ebranle nan lespri m e m panse m pap janm bliye nèg sa yo. Tankou lè w ap pran le ka de Adoken kòm malere nan kay la avèk nou. E misye ap viv menm kote ansanm avèk nou tout sa, nou gen dwa pa plis sousye de paske nou toujou wè nèg sa yo ansanm. Men kanta pou Fanny Mix, mesi nou gon gwo gwo nèg nou tap bliye ki se Fekson alyas Ti Bòs, nèg sa nou tap bliye l. Yo, m pap ba w manti, se yon nèg m vrèman tolere misye, se yon kouzen m gen, yon kouzen m pap ba w manti, misye vrèman fil mwen, mwen menm tou m pap ba w manti, misye se boul grenn mwen, ke m renmen misye, mwen vin renmen misye ankò men. Nou gen Chedè man, nou gen tout nèg sa yo, nou pap janm bliye nèg sa yo. So, n ap viv nan peyi serye a la, se yon lòt bagay li ye. Yon bagay konsa li ye, Danfè, e nou gen Kreyòl Production avèk nou, e n ap pran yon poz talè, n ap retounen. Chak jan w ap gade la, m pap ba w manti, se yon bagay trè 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 nòmal. E lè m te Ayiti, se vre gen anpil moun ki pa t vle tande m, ki pa t vle pale avè m, men kounye a, m mèt te videyo sèlman y ap rele m. Kòm nou pa gen nan staf e kòmsi bipe moun, bagay sa yo, se fè apèl epi rele moun, ou konprann? Kreyòl Pwodiksyon ap travay. Donk nou gen yon fim la ke nou pral soti la, ki se Mizè jèn gason ki pa gen papye nan tè panyòl. Donk nou menm nou vin avèk paspò nou, viza nou, trè nòmal. E fò m di w, nou n ap kòmanse salye moun yo ki se Dieuphène e Bego, ki se malere ki gentan nan tè a avèk nou. N ap salye Son ki gentan nan tè a avèk nou, Sifrayèl, tout lòt nèg sa yo. Donk nou pa fè l nan yon sistèm pou n demoutre nèg kote n ye a nou bon. Men gen yon seri de nèg ki nan tè a ki konprann ke y ap viv pi byen pase nou. Manti, se andeyò yo ye, menm yon foto yo pa ka poste pou moun wè, paske ou pa ka nan tè blan, nan peyi blan, nan peyi nòmal pou ap fè foto, pou ap mete sou WhatsApp, pou ap dizay li, ou konprann? Sa pa fèt. Nou menm Kreyòl Pwodiksyon, donk n ap bay bon dizay, bon bagay la, ou konprann? Manman m, m p ap bliye w, madanm mwen, m p ap bliye w, pitit mwen yo, m p ap bliye nou, e manman pitit mwen tou, m p ap bliye nou. M voye gwo big up pou nou. Tchaw tchaw. Nou gen pou n wè, epi n ap pale. Manman Jackie tou, e Jackie gen pou l rele w. Mwen m pap ba w manti, lè m te lakay mwen menn, se yon kle tout jounen sou kote m m ap redi pou m ouvri yon pòt. Kounye a la si w ap gade menm, m annik poze m lakay mwen, m pa bezwen leve non, menm lè m ap antre m pa bezwen rive non, sèlman m annik rale remòt la sèlman, m peze baryè a ouvri, m fin antre m annik peze remòt mwen baryè a fèmen. Se bèl bagay li ye, so m pap ba w manti, tout sa m pa gen lòt moun m ap remèsye ki se Amicie Joseph men, ki se manman m, se li ki fè tout bagay sa yo pou mwen. Gen de peyi mwen menm m pa t janm panse m te ka vizite bagay sa yo, se kounye a m ap gade m wè kisa ki gen nan mond la, yon seri de bagay konsa, men m ap gade gen yon baryè m annik peze bouton, bouton m peze, baryè a annik rete louvri pou kont li. Se bèl bagay li ye, se kèlke choz, se gras avèk Amicie Joseph. M ap fè yon gwo kout chapo pou li, ke m salye l, ke m ap fè yon bèl bizou pou li, kòm m pa konnen kilè, si se kounye a, avèk lè m ka wè l la, men kanmenm m panse m ap rankontre avè l. Bizou sa a ke m sere la pa pou li, apa, apa, apa. E answit Jameson m pap janm bliye w, ou konnen game nan la, tout jwèt moto yo, tout sa yo la baz, m pap ba w manti, m ap fè yon zo telefòn pou ou pou regle afè w men. E nou menm nou byen poste kote nou ye, nou pa gen pwoblèm telefòn, kouran, nou pa gen pwoblèm bagay sa yo men. Se sa l ye. Bego, ou nan kay la, m konnen w m pap bliye w, e salye Sofia pou mwen, e Onak, tout moun sa yo men, machann marinad la ki se Lucifi grande sè m, tout sa yo, nou gen Danèt, nou gen Venèt, nou pap bliye yo, Osmana Enjoy, tout moun sa yo men, m pap ba w manti, se bò kote m yo pa ye, m vrèman santi m ap viv nan peyi serye a, se sa l ye men, ok, tchaw, danfè, danfè, n ap swiv byen wi. Donk sa yo se ti tèt bagay sa yo n ap kòmanse la. Jackie kenbe kamera pou nou la kòm gwo kameramann nou. N ap fwape epi n ap voye big up pou tout ti mesye yo konprann. Jackie poze w. Konnen depi se avèk Senp yo di w ap mache tout bagay yo tight tight nan men w menn. N ap voye w moute, n ap voye w clean.